Medam e mesye, kòman nou ye? E aswè a la, entènèt la anflame. Yo ta fè konnen ke Tafa Mi Solèy, foto l ak videyo l pran lari. Bon, pou sa w ap gade, pou sa ke m wè devan je m, bon, pou foto yo, m kapab di wi. Men, m kapab di wi. M pa fin a 100 pou 100. Men pou videyo a, pou sa m wè nan videyo a, m di èske vrèman se Tafa? Lè m ap gade, men konparezon m fè a, te m di nou byen. Men konparezon ki, m ap gade, men konparezon m fè ki fè m di m pa fin kwè videyo a se videyo Tafa. M ap gade yon videyo, yon foto li fè ak yon kilòt sou li. Nan kilòt la, ou kapab wè, ou wè tout kò l. Lè m di tout kò l, vajen li, ou wè pati yo. Men pou gwosè m ap gade e pati entim li nan vide e nan foto a. Lè m fin ap gade videyo a, pou gwosè bagay sa mwen m pa ret kwè se li menm. Paske sanm ke videyo ke moun yo pibliye a se pa videyo Tafa. Bon, kòm se ayisyen e nou menm nou bon nan sa, ou konprann? Nan detwi moun nou bon nan sa. Mwen m pa pral fè anpil pale sou bagay sa. E m wè tout nèt la la, tout gwoup WhatsApp, tout Facebook, Telegram menm si pa pale tout moun ap mande videyo, voye videyo pou mwen, voye foto pou mwen. Moun ap pataje. Bon. Bon, m pa dòmi bonè, m t ap swiv, m wè tout bagay. Se pou m wè Tafa pibliye anpil, anpil, anpil bagay vrèman. Èske se li menm vrèman? Kesyon m ap poze, èske se Tafa vre? E kòman foto ak videyo sa yo rive pran lari? Bon, si tout fwa se li menm, m panse pa gen eksplikasyon. M panse fò Tafa ta moute pou l pale, ou konprann? Pou l ta moute sou radyo kèlkonk oubyen yon voice, pa yon voice, voye yon voice pou moun, pou l eksplike kòman sa pase. Bon, m pa pral di se li non. Men nan foto yo m di li sanble avè l. Nan foto yo, m di ke li sanble avè l. Men pou videyo an m wè a, m pa fin kwè. M gentan ba w eksplikasyon deja kisa k fè m pa kwè. M ap gade gwòsè pati entim moun sa k ap pase dwèt li sou ti afè li, sa m te wè nan foto a m pa t kwè se li menm. Sa m te wè nan foto a, e pa li menm. Ou konn lè m di w foto, bay foto yo anpil, anpil anpil foto. M gen foto yo, m gen videyo yo tou. Ou konprann? Men, m p ap ka montre nou sou, nan videyo a la, m p ap ka montre yo paske YouTube p ap aksepte jan de videyo sa yo. Ou poste yon videyo konsa, annik ou poste l, YouTube tou siprime l yon fwa. E l siprime l, li kapab sanksyone w. Se sa k fè m p ap ka poste videyo a, ni foto a. Men m panse si n nan gwoup Telegram, ou menm ki pa nan gwoup Telegram, chèche antre nan gwoup Telegram. Ou konprann? Antre nan gwoup Telegram, w ap gen tout bagay sa yo. Antoulèka, si w ta vle gen foto ak videyo a, chèche yon gwoup Telegram pou antre, chache gwoup Telegram. Ou konprann? E foto a sou tout gwoup. Kit se Facebook, kit se WhatsApp, l ap pataje, l ap pataje, videyo ap pataje, moun ap mande. Tèt chaje. Antouka, si se ta videyo Tafa, monchè Tafa, ou gen bagay nan men w piti. Ou gen kote pou pran bagay. Ou konprann? Pou sa m wè la, gen bagay. Antoulèka, mwen videyo a pa long non. Ou menm ki te gentan dòmi, bon, sorry. Tèt chaje, gen bagay, timoun, gen bagay. Tafa. Antoulèka, Tafa M Solèy. Si se ta ou vrèman, ou gen pou vin di yon mo. Vin di yon mo pou retire dout sa. Paske gen moun, anpil moun k ap plede pou w la, k ap di yo pa kwè se ou menm. Gen anpil moun ki di se detwi yo bezwen detwi w, bagay sa yo. Se pa ou menm. Men konsa tou gen anpil moun ki gentan di wi se ou menm. Jan y ap gade fòm kò w, cheve a, bon se cheve a menm ki di ke se ou menm. Ou konprann? Lè y ap gade cheve w, yo di wi se Tafa. Men èske videyo, mwen menm sa kesyon sa m ap poze, èske videyo m ap gade a, pou gwòsè bagay sa m wè a, avèk foto ke m wè, sa m wè nan kilòt la, nan foto a, m pa ret kwè e li menm. Videyo a pa Tafa. Mwen, m siyen sou sa, videyo sa pa ka Tafa. Pou gwòsè vyann bagay, pou gwòsè bout vyann sa m wè a, m pa ret kwè. M pa ret kwè. Antoulèka m ale. M ale, m pa rete papa. Bagay sa pa pou mwen. M ale.